plis. Tande! Menm lè lapenn fè w bliye gou manje, veye pou lapenn pa fè w bliye gou lapriyè. Lapenn ka retire dòmi nan zye w, men veye pou lapenn pa retire Sentespri nan lavi w. Lapenn ka retire gou bouch ou, veye pou lapenn pa fè w pèdi gou Bondye. Avè m ye wi. Avè m ye wi. Lapenn ka degrese w fizikman, men veye pou lapenn pa degrese w espirityèlman. Figi w ka rale fizikman, eksteryèman, tou je w ka vin fon. Men espirityèlman, ou plen ak Bondye. Pa bagay ki bèl konsa lè yon moun malad, lè ènmi frape l oubyen kèlkonk volonte Bondye, lè yon moun malad, moun nan kouche sou kabann li l ap soufri, epi w pral lapriyè avè l, l ap ranpli. Lespri Bondye sezi maladi a. Lapè Bondye avè w. Yes. Lespri Bondye sezi maladi a. Paske veye menm si maladi mete w kouche men pou pa pèdi prezans Bondye. M ap redi w li ankò. Menm lè w ta wè lafliksyon retire gou nan bouch ou, ou pa pran gou manje, men veye pou w ka toujou pran gou Bondye, pou w ka toujou pran gou lapriyè. Menm si lamizè ta fè w bliye tou sa k te pase, men se pou w sonje les bienfaits de Dieu. Amen wi. Amen wi. Avè m ye wi. Avè m ye wi. Menm lè lamizè, menm lè pwoblèm ta fè tout zanmi w yo ale, veye pou pwoblèm nan pa fè Sentespri ale. Paske se sèl li ki vle akonpanye m anndan pwoblèm. Se sèl li ki gen kè sa a. Rete ak moun ki nan pwoblèm. Chita ak moun ki te gen lajan lè lajan an fin ale. Demere ak moun ki kouche sou kabann ki malad pou kò w. Zanmi p ap rete. Avè w m ap pale wi legliz. Veye! Menm lè lamizè, menm lè pwoblèm, menm lè traka ta retire tout sa ou te posede, veye pou levanjil rete. E si levanjil rete, w ap gen tout bagay. Menm jan ak Jòb. Lamizè, soufrans, kalamite te fè l pèdi tout sa l te posede. Ata po l te peri avèk lèp bouton maleng te leve sou tout kò l, madanm ale, pitit mouri, tout byen l t ale, men l pa t janm pèdi Bondye. An nou kontinye pou n fè pou n tèmine. Lè Madoche rive devan pòtay palè a, li pa antre, paske moun pa t gen dwa antre kay wa a ak rad sak sou yo. Lè w pran pozisyon w fè Jozye pou lapriyè anndan pwoblèm ou an, gen zanmi w pa bezwen menm al lakay yo paske figi w twò lèd. Gen moun ou te konn al lakay li ou pa bezwen al ankò. Ou pa bezwen vwayaje ankò paske ou pa gen vizaj vwayaj. Paske anpil fwa m wè depi moun pral vwayaje fò y al nan studio. Mwen sèlman ki pa janm rann vwayaj sèvis sa. Fò y al nan studio, fò y al penyen, fò y al fè zong, sesi sela. M pa gen tan pou bagay konsa. Lapè Bondye avè w. Bon se nan levanjil tèt mwen kwòt, se nan levanjil tèt mwen grenn. M pral preche levanjil la tèt mwen tou grenn. Depi yo pral vwayaje, fò y al nan studio, met koulè, konprann, fè zong, fè machwè. M pa gen tan pou bagay konsa. Tande! Madoche pa ka rantre nan lakou palè ak rad sak sou li. M vin di w maten an pran san w. Depi w nan sentete gen kote w pa bezwen antre. Depi w nan sentete gen kote k pa pou ou. Depi w nan sentete gen moun ki p ap chita avè w. Depi w nan lapriyè gen zanmi k ap sot sou ou. Depi w pran, amèn, legliz. Depi w pran direksyon konsekrasyon, gen mennaj k ap kite w, gen zanmi k ap kite w, gen patwon k p ap ret sou ou, gen travay yo ka menm revoke w ladan l, paske se rad sak ki sou ou, se wòb sentete k sou ou, se wòb konsekrasyon k sou ou. Gen kote w pa bezwen menm tante al mande travay, yo p ap ba w. Priye toujou. Gen kote w pa bezwen menm al mande travay, paske y ap gade w depi nan pye jouk nan tèt. Ti bagèt pye w se yon bagèt pye pwotestan, yo p ap ba w travay sa a. Ti kole chemiz ou, se yon ti kole chemiz frè levanjil. Gen kote w pa bezwen menm al mande travay, yo p ap ba ou. Ou konprann? Se anndan Madoche ap travay, men poutèt li gon rad sak sou li, li pa ka antre anndan. Amèn. M vle di w, vin di w, moun k ap priye, yo p ap ka konprann ou tout tan. Amèn. Depi w ap priye, gen moun ki p ap ret sou ou, sè m. Depi w ap priye, ou ka wè nan katye w pou kò w. Depi w ap priye, ou ka wè gen moun ki p ap salye w. Depi w ap priye gen moun k ap toujou pale w mal. Depi w ap priye gen moun menm lè w pa fè l anyen, se ou aprè l ap moute sou ou l p ap di w bonjou. Paske w ap lapriyè. Men nou maten an se pou w konprann konba a, se pou w konprann batay la, ak rad ki sou ou a gen palè ou p ap ka rantre ladan l. E palè imoralite, e palè peche yo ye. Lapè Bondye avè w. Madoche pa antre. Se rad sak ki sou li papa l ap tann lè l pou l antre. Paske anndan pa gen lapriyè, anndan se afè dyab yo y ap regle. Li pa ka antre anndan. Men sof ke Madoche pase tout jwif yo lòd. Lapè Bondye avè w. Pase tout jwif yo lòd. Li di jwif yo rantre dan lapriyè. Le verset 3. Nan tout pwovens yo, toupatou kote yo te pibliye lòd wa a, se te gwo lafliksyon pou Jwif yo. Yo fè jèn, yo t ap kriye, yo t ap plenn. Anpil ladan yo te mete rad sak sou yo, yo te kouvri tèt yo ak sann dife. Amèn legliz. Jwif yo te nan lafliksyon. Sa ke apot Pòl kanpe l di, Soyez patients dans l'affliction et persévérez dans la prière. Soyez patients dans l'affliction et persévérez dans la prière. Anndan lafliksyon an, fò w pèsevere dans la prière. Anndan maladi a, fò w pèsevere dans la prière. Anndan move nouvèl la, fò w pèsevere dans la prière. Nan pèsekisyon an, fò w